chéri, Ayiti chéri. Oblije, men. Ah, nou poze, men. Oblije ap chante Ayiti frè. Paske mwen tout patrimwàn yo fin degringole, men. Tradisyon yo ale. Pa etan menm non. Sa k gen la, mesye? Anfòm, wi. Poze, frè. Si m fon baze bò kote n nan la. Alèz. Sa pa pwoblèm, Ayisyen ak Ayisyen, frè. On moun m ap tann la, m fon baze. Pa gen pwoblèm, bòs pa. Yo, ou sonje jan m te smart nan biyoloji, men. Ade, m ka vin sòt, wi, men. M ka vin sòt. Ou ka, e vre, sa ka rive. M ka vin. Èske m ka poze yon kesyon? Ah, ou mèt poze m kesyon an. Ok. Ban m teste konesans mwen ankò. Ok, sa ki yon kanivò? Oh! Ti kesyon sa m kwaze l nan egzamen nevyèm baz. E twòk twòk! Gade, wè yon granivò, se tout animal ki gra yo, tankou kochon, kabrit, elefan. Ah, si m gen bèt, m te pase lekòl. M gen kesyon pou ou. Ou sonje sa mèt lan te di nou? Biyoloji an divize an de anbranchman. Oh, ti bata m pa janm bliye l. Ban mwen yo. Branch kajou, branch lam. Ah, branch kajou, branch lam, gen bagay. Ou pa bliye yo vre. Yo, n ap pale de lekòl, men misye la, l pa janm di anyen. Misye pa t pase lekòl? Wi, bro, sa pa t pase lekòl. Ah, poze misye yon kesyon pou wè. Ah, non, poze mwen. De lekòl n ap pale, men nou pa janm di anyen, men nou pa t janm pase lekòl. Oh, pa li. Biyoloji ankò, wi. Bon matyè. Oh! Poze. Ka poze yon kesyon? Oh, poze m, monchè. Bon, m te lekòl. Ou mèt poze m, mwen. Sa k yon kwadripèd? Oh, ah, e sa k kesyon an? Wi. Bout kesyon yo ba w la, frè. Yon kwadripèd, se tout bèt k ap mache sou kat pat yo. Egzanp, ou menm, manman w, papa w, monchè. Pik, pik, gad on kout pik. Oh, oh, oh.